Ki televize, n ap pwofite voye senpati nou bay tout fanmi viktim 12 janvye yo. N ap tou voye yon mesaj klè bay prezidan Jovenel Moïse. N ap di prezidan nou an, se nou ki te vote w pou nou te mete w nan palè a, nou te chita, nou te mobilize nan yon fwon rezistans anba limyè wouj Lali. Jodi a, nou wè se kòmsi ou bliye nou menm ki te mete w sou pouvwa a. Nou te vote w pou 2 bagay, 1 pou te chanje vi bezwen popilasyon nan peyi an. Nou wè se lavi chè, chomaj, ensekirite, grangou. Nou te panse ou t ap panse avèk nou menm lidè ak militan yo ki te ka direktè jeneral, minis oubyen konsil. Jodi a nou wè se chita w chita ap fè ti pas kout avèk gwoup nèg nan opozisyon pou woule m de bò chak jou pou pouvwa a rete anba pye yo. Men n ap di w prezidan, nou ba w 12 èdtan depi w pa fè apèl avèk nou menm, Kwalisyon Lwès PHTK, pou gen militan, pou gen lidè yo ki jwenn kèk pòs direktè jeneral oubyen kèk pòs minis, nou pral pile beton an. Nou wè gen ti kalandriye opozisyon lanse, pou nou menm ti kalandriye sa yo se kalandriye jwèt yo ye. Se de kalandriye nèg yo lanse pou yo toujou ret chita sou menm tab negosyasyon k ap fèt mwens ke 5 mwa de jodi an la, pou yo toujou kite minis pou yo, direktè jeneral pou yo, epi nou menm pèp la ki te travay, ki te pran gaz, pèsekisyon politik, ki te nan tout lari a, ebyen pou nou menm pou n pa janm anyen. Nou ba w 12 èdtan prezidan. Apre 12 èdtan, ou pa fè apèl avèk de militan konsekan, de lidè, pou vin direktè jeneral oubyen pou vin minis, n ap soti kalandriye nou. E kalandriye nou pral soti an, nou pral, se nou PHTK ki te ba w pouvwa a, ebyen nou menm PHTK, nou pral pran pouvwa nou te ba ou a. N ap ranvèse vaz la. Nou remèsye laprès e nou remèsye pèp ayisyen. Mèsi. Aprè 72 èdtan, nan ki faz nou konte pase? Menm faz nou te bay prezidan an pouvwa a an PHTK a, nou te pran gaz, nou te pran dlo grate, te gen pèsekisyon politik, ebyen nou pral pran nimewo 2 sa a pou n desann sou beton an yon dezyèm fwa, paske nou abitye avèk dlo a, nou abitye avèk gaz la, e nou deja abitye avèk pèsekisyon politik. Ebyen, se oubyen li ba nou, se oubyen nou pran nan men l. Pwen ba. Apre 12 èdtan, N ap konnen si gen 7 fevriye, si ap gen eleksyon. 12 èdtan. Raple nou non w epi ki. Charles Leslie, kowòdonatè nasyonal Kwalisyon Militan Lwès PHTK. Mèsi.